Èske nou panse li posib pou padone tout bagay yon moun fè w nan kad yon relasyon santimantal? Se kesyon pa m nan sa. Defwa ou konn fin bati yon relasyon, ou konn fin kreye yon baz de konfyans avèk yon moun. Ou fè pwojeksyon, ou ekstrapole l, ou di moun sa se moun vi m nan. Pa egzanp, si w se yon fi, ou di nèg sa se nèg vi m nan, m pa prale nil pa ankò. Oubyen si w se yon gason ou yon fi, ou di ke fi sa se fanm pa m nan. M rive kote m te vle an, m abouti. Epi pou yon rezon ou pou yon lòt, moun sa a rive vyole konfyans ou. Nan ka ki pi ekstrèm nan, lè m di vyole konfyans ou an, moun sa a rive kouche avèk yon lòt moun. Epi w vin dekouvri sa pa la swit. Èske nou panse ke w ap ka padone moun sa a? Epi w ap ka kontinye viv avèk li san ipokrizi wi. Kontinye viv de fason nòmal kòmsi de rien n'était. Whatever jan moun nan ta ba w eksplikasyon. Ok, sijè sa a, li enteresan. M ta renmen nou fè m pa de kòmantè nou. Epi jedi, nan yon live ke m ap fè, ki rele Open Talk, sa vle di kote ou ka pale trè ouvèteman, sans arrière-pensée. N ap fè live lan pou nou kapab tande opinyon moun pa rapò a sijè sa. Paske m konnen se yon sijè ki vrèman frajil, li delika. Donk, randevou an se jedi a 8 è. Nou tande? An atandan, moun ki vle kòmante yo ka fè kòmantè nan anba videyo a pou yo di m èske yo panse yo t ap padone yon moun ki kouche sou yo, ki komèt yon ak enfidelite grav. Èske yo t ap dakò padone moun sa epi kontinye viv ansanm avèk li? Whatever sa yo te gentan konstwi avèk li oubyen yo pa t gentan konstwi ansanm avèk li. Ok? Fè m pa padon de kòmantè nou, di m sa nou panse. Epi nan live lan nou pral debat de sijè a a viv vwa kote chak moun ap ka rele pou yo bay opinyon pa l. Pou yo bay opinyon pa yo, padon. M ap tann.